Garry Desrosiers. Bonjour Garry. Bonjour Guerrier, bonjour tout oditè, oditris Radio Caraïbes, bonjour Guerrier, bonjour. Wi, nou aprann ke lapolis ta rekipere telefòn batonye lòd avoka Pòtoprens yo, Monferrier Dorval. Jisteman, nou teni a enfòme popilasyon an de evolisyon dosye ke y ap trete o nivo de la Direction Centrale de Registre konsènan malerezman asasina Mèt Dorval. E deja genyen plizyè entèpelasyon ki fèt kote ke y ap poze kesyon a moun ki entèpele yo. E jodi an, telefòn batonye an tou ki rekipere. Nou di ke telefòn sa nan yon tan nou te jwenn, nou te remake l etenn nan yon katye UP. Ki kote nou jwenn telefòn nan? Èske nou arete moun tou lè n fè dekouvèt la? E jan nou di an, Pierre Emel, nou tyen aske pou nou enfòme popilasyon an a chak evolisyon, men ou konnen ke nou an kad ankèt pou le moman. Sètadi, tout detay yo, se de detay ke n ap trete, epi, men sa ke nou jije pou le moman ke nou kapab popilarize yo, nou fè l, men gen de bagay tou ke w ap konprann tou an matyè dankèt, li un petit peu secrète. Men gen de detay nou teni kont pou pa di yo pou le moman, men o moman opòten, oditè yo ap okouran. Konbyen moun nou arete deja? Nou di plizyè entèpelasyon, plizyè entèpelasyon ke n ap fè de plizyè moun nan kad dosye a. Dakò. Bon, nou konprann pòtpawòl la, gen de enfòmasyon ke l pa vle pataje ak nou, sèlman telefòn mèt Monferrier Dorval lan, yo retwouve l, pòtpawòl lan pa di ki kote, èske gen moun ki arete, men fò di se pou byen ankèt lan, nou pwobableman ap tann lapolis finalize travay li e pèmèt yo enfòme oditwa la. Wi, non, non, l ap fini lè yo fin arete tout moun. Ebyen, mèsi anpil, pòtpawòl. Alo? Wi. N ap di tou, o nivo dwàn Senmak tou, gen plizyè fizi ki sezi. E pou le moman, y ap ankete plis, paske youn nan moun ki te vin mande fizi yo, te vin gade zam yo, yo entèpele pa lapolis. E sa se yon dosye trè sansib ke n ap trete l a tout sa egzijans e ankèt yo mande. E asavwa, nou te okouran tou yè swa tou, kote ke polisye ki afekte nan komisarya ayewopò a entèpele yon sèten Djouma, ki se li menm yon chèf de gang nan zòn Simon Pele, e ki enplike nan plizyè zak deja, e ki apateni a dot gwoup, a dot gang ki pou le moman entèpele, paske yè swa, misye te pratikman, yo wè l se yon eleman sispèk, epi lè lapolis la ale pou l, dizon, adrese l, epi misye kouri. Efektivman, nèg yo mete tout teknik ki genyen, kote ke yo arive rekipere l. Pou le moman, misye o nivo de la DCPJ. E pou sitiyasyon ki ap pase Bèlè lan, se yon sitiyasyon nou reyalize, nou wè ki tout moun pratikman ap pale de sa, e notamman popilasyon pezib k ap viv Bèlè a, ki nan sitiyasyon vrèman trè difisil, e n ap di ke lapolis p ap ret de bwa kwaze. Pou le moman, nou gade nou de tou kòmantè, men nou tande vwa popilasyon an, nou tande kri popilasyon an, e n ap mande popilasyon an, ankò yon fwa, piblikman, sa k ap koute nou la, pou pote ankò yon fwa kolaborasyon, pou ke ansanm, pou ke nou kapab deloje bandi sa yo ki anpeche yo vake libreman nan aktivite yo, paske nou konnen ke popilasyon Bèlè a, se yon popilasyon ki trè pezib, notamman tout lòt popilasyon k ap, sitou o nivo katye popilè yo, ki trè pezib, men gen de twa moun ki te toujou anpeche yo vake libreman aktivite yo. Men jan nou di an, nou ap travay e nou mande popilasyon an e pou ke li pote kolaborasyon pou ke nou menm ansanm avèk li pou ke nou kapab fè sa pou nou fè. Dakò, pòtpawòl. E se vre nou konnen gen de enfòmasyon ke w p ap ka bay, men èske se nan lari oubyen sou fatra nan ravin nou jwenn telefòn nan? Oubyen nan yon kay? E mwen konprann, m konprann kesyon an, men jan nou di lan, nou an matyè dankèt, e se yon ankèt ki trè sansib, e se yon dosye ke nou pran dispozisyon pou nou trete l avèk tout egzijans ke pwosedi an matyè dankèt. Èske se vrèman nan katye UP? Bon, nou pa mande w pou di ki katye, bon, kanmenm, piske w bay nou enfòmasyon, nou pa ka kite w ale konsa, pòtpawòl. Ekout mwa, mwen konprann, mwen konprann kesyon lan Pierre Renel, mwen konprann egzijans ki genyen nan kesyon an, men fè nou konfyans an tout transparans, mwens detay, n ap okouran. Kilè nou jwenn telefòn nan menm? An nou kite toujou, paske depi sitiyasyon an, depi lè sitiyasyon an fini, malerezman, ankèt la te gentan kòmanse. Sa vle di, nou toujou met espas ankèt la la. N ap evolye ladan l, oke? O moman opòten, an tout transparans, m ap fè le devwa pou m enfòme nou. pèsonèlman. Bon. Mèsi anpil, pòtpawòl, enspektè Garry.